m prezidan repiblik lan, tout sa pou m fè pou verite blayi sou lanmò Mèt Dorval, pou konn otè dirèk la, sa vle di moun ki te tire l la avèk zam nan, pou konn otè entèlèktyèl, paske yon krim konsa, se pa moun ki tire l la sèlman ki fè l. Moun ki te voye l tire a tou, pou moun sa yo vin reponn devan lajistis, nou menm n ap travay e n ap fè l. Pou m di w byen, Mèt Dorval mouri a 10 è 13. A 10 è 15, m sonje se madanm mwen ki vin montre m, 2 minit aprè, videyo gentan sòti. Sa vle di, gen tout yon kanpay kominikasyon ki te gentan prepare. Sa vle di se yon lanmò kote l soti a, li te konnen. E m di nou sa, verifye l. Depi 10 è 15 di swa, sa vle di 2 minit petèt apre Mèt Dorval fin mouri, Prezidan Jovenel Moïse tiye Mèt Dorval. Men mwen menm m ap di w li, mwen te gen chans pale avèk li pandan 2 fwa. E dezyèm fwa m pale avèk li, li te di m, Prezidan, mete kanson w nan tay ou, pa kite pouvwa sa a pou kite pèp sa a nan labou sa a. Se sa misye te di m pèsonèlman. Sa vle di se pou m di w, jodi an, lè yon moun kanpe w di sa, ki enterè mwen menm pèsonèlman, j'ai fait kanpay avèk ce changement de constitution ke m ap pale. Se depi nan kanpay mwen. Sa vle di, pou ki enterè pou yon moun, yon somite konsa, ki li menm, ki kanpe, ki gen kouraj, yonn nan ra entèlèktyèl peyi a, ki gen kouraj pou l te di sa, epi mwen menm, se de kote pa m pou krim sa pou l ta soti. Se pou m di w tou, pou m fini pwen sa a, mwen gen 3 zan, petèt 9 mwa la pou prezidan peyi a.